telefòn ou te pran? Men sa pa yon telefòn, cheri. Men sa se yon Tecno li ye. Men kanmenm cheri, w ap pran pasyans avè l toujou. Poutan mwen te santi, men achte yon ZTE, w pa konn ZTE lontan yo, sa moun yo te konn ap peze konsa yo? Pa pale konsa sè m. Men non cheri, se yon Tecno m pral fè foto, se yon Tecno m pral fè TikTok. Ou serye la? Pito w ta achte yon ZTE pou mwen, m ta rele Bessy vin ede m peze l, a yon Tecno m pral fè videyo. Ou pa wè kijan mond lan ye kon yon iPhone wi m te mande cheri. Ok sè m. Se sèl mo m pa renmen tande nan tèt mwen. Pou moun nan fè m kite la ak yon Tecno. Men Tecno. Men Tecno cheri. M pa sèvi a Tecno. Sa w panse kounya Besti? Ou toujou pa vle Tecno a oubyen ou vle? Oh! Besti mwen te. Kanpe, kanpe. Zanmi m pa ale. Pran san w pran tan w gade videyo. Jan w wè m di w lan pitit. Vakabon an fè m sòti la byen serye wi. Ou tèlman renmen mache. M di w lè konsa vin lakay mwen. M pou kont mwen la pitit. Ou konnen pitit m pa menm gen anyen pou m distrè m. Lè konsa m tèlman santi m mal nan kay la. Lajan enpòtan cheri. M pa ka viv san lajan. Mwen m tèlman bezwen lajan, si m te gen lajan la ou konnen m t ap gentan. Bon si m te gentan anlè. Woy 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 maestro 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 Pow! Sak pase kòman w fè pou kote a? Sa gen may la kòman w fè fre konsa kote w prale menm? Ah pale de fre kounya ou menm. Kòman ou pa konn fè moun fre ou menm? Oh bon jodi sa w pa tap mache pou kò non men nou pa gen oh kòman sa? Men kounya fè respè w gen bagay m poko fin Non men desann moto a monchè m pa ka chita anlè non. Sa gen jwe konsa menm? Monchè pa ki nou la pa ki nou la papa. Mezanmi sa fè lontan wi. Sa ka jere. Oh. Ebyen vin chita tou. Oh oh. Ou genlè rich wi bro. Mezanmi oh kòman w fè fre konsa menm? Sa ka jere, m te ka fre m ap toujou wè l konsa. Men kounya fò m esplike w. Ya ou ka toujou wè m fre. Ou wè sa m di w la? An de la fòm. W ap fè kòb monchè, a poze monchè. Nou menm nou menm ayisyen nou toujou dèyè je. Ba an kachèt. E pa non m ye frè m pa ka fè w anyen. Kounya fò m esplike w. E aprè m fin esplike w ou pral panse oubyen konnen èske m ap byen viv oubyen m p ap byen viv. Ou cho vre, ou mèt pale. Monchè men, telefòn demwazèl lan pa fonksyonab. Ebyen, w ap touche, w ap achte yon telefòn bay madanm ou men. Sa w fè konsa sakaje men, telefòn nan gentan achte patnè m. Oh wi, men poukisa w pa ba li l? E la men, e telefòn nan e randevou m gen avè l la menm e telefòn nan m ba li. Ba yo anpil wi sè m. Anpil, men kòb nou bezwen. Antoulèka, m pa konn pou ou. M te mèt te tiye 10 dominiken la m leve yon ayisyen, fò m gen kòb. Sa w fè konsa menm? Kiyès moun ki di w e Tecno l ye? Oh, ah wi, depi w pale konsa, lè w wè sa kèk bout iPhone. Tout bagay Tecno menn. Tout bagay Tecno nèt. Ok, kisa w achte pou li la? Ou pa konn madanm mwen, wè madanm mwen sanble ak yon Tecno? M konn madanm ou monchè, bèl ti fanm papa menn, byen kanpe, ou renmen anpil. Epi w ap pale de Tecno. Sa k pase? Ki telefòn w achte pou li la? Yon iPhone sakaje. Pow! Ou wè la, ou tou gen valè devan fanm nan freo. Kòmsi ou pral fè m konnen e pou iPhone nan m vin gen valè devan madanm mwen? Oh, imajine w yon moman toutan y ap pale Tecno mal, ou fon gwo efò. Ki iPhone? Te ka gen kèk ti iPhone 6. Non, patnè mwen, fò m blaze w tou wi, èske w ka wè sa vre? Pa fè konsa sakaje. Fè m wè ti iPhone 6 la menm. Ban m wè telefòn nan. Ou pa konn madanm mwen? Ou pa konn madanm mwen? M konnen w gen gou. Ban m wè frè. Woy! Non, non. Nou pap ba li l konsa, tande. Gade yon telefòn. Ok. Frè, kounya rele. Wi, kounya ban m di w menn. Demwazèl la, telefòn li pa ok. Li di pa gon besti la alèz, li konn rele w? Egzakteman, e sou nimewo sa m pral rele l. E bon, nou se nou cho konsa menn. Ou konnen m anvi wè papa. Se mwen nan semèn nan la si w marye la papa m ap parenn. Besto. Alo. Wi, bonswa, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Silteplè, m pa konn si sa ap deranje w, ou ka fè m pale avèk Sasou silteplè? Anhan, li avè m wi. Ah, ok, ah, tèt chaje. E li te tou ansanm avè w ebyen? Ou konnen nou toujou ansanm. Ok, m konn sa. Nou pa pa ansanm. Ou te bezwen pale avè l? Byen sa, ok. Ebyen ok. M ap pase w telefòn nan. Ok, rele pou mwen, silteplè. Ya, ok. ou ye cheri? Kòman w ye kòkòt? M anfòm mi amor, e ou menm? M anfòm, m anfòm. M pa tande w menm. Nou tou pa janm pale? Non ebyen ban m di w e pa fòt mwen. Ou konnen ou pa gen telefòn. Konnen. Se yon besik pou fè m tande w, m pa ka tande w. Ou konn akoz de telefòn nan. Aprè sa, sa k regle menm? M anfòm cheri, nou la, n ap met may. An pasan ban m di w non. Alò, m te gen randevou avè w jodi an, ou bliye sa tou? An an, m bliye, m bliye, m bliye si nou te gen randevou. M bliye bagay konsa. Ou konn akoz nou pa pale a, m bliye si nou te gen pou nou te wè jodi a wi. Tan rive m ap tann ou, e sa k fè m rele Besti, m di pou l fè m pale ansanm avèk ou. M bliye, m bliye, m bliye si m gen randevou. Ou konnen nou pa pale, lè nou pa pale m ap toujou bliye sa. M la yon bon ti tan wi, nenpòt 10 minit de sela m ap tann ou. Tout tan sa w gentan gen ap tann mwen, m ap rive sou ou. Dakò. Ah ok ok. Yo, fanm nan prèt. Ey, e lòt ti vwa pike m tande a, Besti li? Besti, Besti ap sot rele a menn. Mezanmi. Li la non. Ou konnen m pou kò m monchè. M p ap lage sa non, m p ap lage sa non, m p ap lage sa non. Konnen. Depi lontan w fake menn. Pale. Ebyen Besti, sa n ap fè? M pa ka ba w tann mwen wi. Sa n ap fè? M prale, konnen m p ap mache san. Ou renmen? Ou renmen? Sa k pase? Bon konnen m pou kò m. Yo, m ale, pase. Depi pa poze m la. 10 minit de sela, rapid yo rive. Lè yo rive, ou pa ka wè m la. Ou ka vanse plan yo. Ou konnen m pa mache san ou. M wè l parèt. M manke al achte telefòn ou an. Anben nou wè l parèt tou. Ale non. Si lajan. Kòb. Ou konnen m pa ka viv san lajan. E la. Jadon li parèt non. Kote w pa gen kòb pou l achte iPhone? Pa gen kòb pou l achte iPhone nan pote 100 fran. Bon 17 m te mande l. Fofo! Besti! 17 wi li ye pitit. W ap tiye malere. Ou bèl ti gason li pa mache fake. Ou pa fè sa. Nèg la ba w pitit. Non, sa ka rive l pa gen kòb pou l bay iPhone. Mesi wi, ou lè li k fèm konnen w la, se sa m pa tap menm vin la kounya. Wi, ebyen sa w konnen k pase. Se lè m rele l, m di ban m rele l pou m ka fè l fè m pale ansanm avèk ou. Epi m inikman rele w, m di sa k pase? Li di bon, menm depi lè m rele l la m gentan konnen nou ansanm. M annik rele l, li di m konsa, hum, li ansanm avè m wi. M di ebyen oke pase m. M te gen nenpòt 10 minit wi kanpe. Ou bèl wi. Mèsi. Si w pa rele Besti pou di m ou te la, m pa t menm konn si w te la. Non, rezon fè m rele paske m konnen w pa gen telefòn, m konnen se telefòn. Wi, ou konnen telefòn nan gate. M pa t renmen telefòn nan tou, se sa fè m pa ranje l ankò. M gentan ranje l nenpòt 3 fwa. M santi se mizè m ap pase, sa fè m pa ranje l ankò. Tèt chaje, m konn kòman w ye. M konnen, e konsa. M pa renmen kore lucha anyen. An pasan, kisa w fè de byen? Ou la, ou konnen m ap travay, pa gen tan. Ou bèl. Konnen, toujou bèl. M konnen w toujou bèl manman. Konnen. Menm si nou pa gen kòb, n ap rele sou kò a. Se sa l ye wi. M te wè w nan telefòn. Sa t ap gen telefòn sa la. M t ap panse avèk ou, m ap panse a nimewo w la, m ap pede rele m pa ka jwenn li, se moun m ap rele pou fè m pale avè w, bagay sa yo. An pasan, m panse. Fò tcheke telefòn nan Besti. Non, yo pran timoun li ye, l pa fè sa. Yo pran timoun nan tan? Ah, li bon, m kwè nan li menm. Dakò sèm. Ou di m ou gon sipriz mwen wi. W ap fè m kado parasòl sa? E a parasòl la m pote. Kisa w pote m? Tèt ou? Deja ou pou mwen deja. Ann pale non. Ou konnen telefòn ou kraze. Chak lè pou nou pale, se tout telefòn moun, m oblije rele w, bagay sa yo, swa ekri w yon mesaj oubyen fè yon mesaj pase. E m te konte li ankò enpòtan pou m te pote yon telefòn pou ou lè m bezwen w pou m ka jwenn ou. Ou pot telefòn pou mwen? Kote l? Bon m pa wè anyen nan men w. E bon m wè non. W ap fè m sipriz. Ou pa t ka di m sa telefòn Besti a? Non men ou konnen telefòn nan pa pou ou, e telefòn moun. Men bon m wè. Besti! Besti, m sot Ki? Ki telefòn ou te nan men w? Men sa pa yon telefòn, cheri. Men sa se yon Tecno li ye. Wi, kanmenm cheri, w ap pran pasyans avè l toujou. Poutan mwen te santi, men a son ZTE, w pa konn ZTE lontan yo, sa moun yo te konn ap peze konsa yo? Se pa pale konsa sèm. Men non cheri, se yon Tecno m pral fè foto, se yon Tecno m pral fè TikTok. Ah, ou fè wè, ou fè bèl bagay. M gon po Tecno lakay lan, w ap mete l nan po Tecno a, w ap ba li l. Si l pa ta pran l tou, ben m pa genyen, wa ban mwen l. Ou tande? Nenpòt jan l ye madanm mwen ap pran l papa, m konn madanm mwen renmen m mèt la. E vre, kenbe mwen, m ap vini, m ap vini. Sa k pase? M ap vini talè monchè. Pa ka kite w pran nan move moun non frè men. Mete l anndan l, mete l anndan l, mete l anndan l, mete l. Sa ka di m pa t vle mete l anndan l non men m pa vle teste madanm mwen paske m kwè nan li, m konnen l renmen m men. Ebyen ann fè sa, dayè pa mouri n ap mouri on tès. Tande, on sipriz li ye monchè. Konbyen patnè m ou ye, m asepte. Èske w panse m ka di w on bagay ki pa bon? M ap eseye pran kanmenm. Ann mete monchè, pa fè sa. Rele madanm ou, konsa pou pale, konsa, konsa. Kenbe l konsa, ou tande. Ale. Poze non men. Rele, rele, rele. Ou serye la? Pito w t achte yon ZTE pou mwen, m ta rele Bessy vin ede m peze l. A yon Tecno m pral fè videyo. Ou pa wè kijan mond lan ye. On iPhone wi m te mande w cheri. Oh! Ou serye la? Sa m pral fè sou Tecno a? Men Bessy, sa w fè a li bèl li pa joli. Sa pou m fè Tecno a? Non, m vrèman pa. Kounye a m pral fè foto sou Tecno? Non. Moun pran nan jemèl kote l ka rive chè. Ou pa vle l pa t achte l, m t ap toujou pale sou pa w la. Antouka. De tout fason, sa m te gentan achte l pou ou, ou just kite l atè a, nenpòt moun ki pase, l a pran l. Men kanmenm, reyaksyon w pwouve ke ou pa renmen m. Antouka, mèsi. Antouka Bessy, pa t janm panse sa sè m. Kòm ou pa bezwen l, pa m nan deja ap ban m pwoblèm tou sè m. M ap pran l. Lè ou fè Tecno a, ou sanble bèl timoun tankou sa, kite bagay la tande. Ou pa janm konnen si ou pa bezwen l. M toujou tande granmoun yo di, sa pa bon pou youn, li bon pou yon lòt. Sa pou fè Tecno a? M ap pran l. Pa pran sa al met lakay ou tande, bagay sa yo pa alamòd. Fon ti tann non cheri. M ale wi, m ale kite w, w ap rete? Kòman w ale kite m nan Bessy? M ale. Ou gen pwoblèm, e pa mwen ki pa Tecno li ye, moun p ap mache dèyè ma Tecno. Moun p ap mache dèyè ma Tecno. Mwen m p ap mache. Ou p ap mache dèyè ma Tecno, cheri, sa w pral fè foto sou, ou konn pou fè foto sou Tecno a, m ap gen, m pa bezwen foto Tecno. Menm pou moun ta ofri yon bagay ki pa nan, ki kòmsi ki pa nan. Menm li menm pa sanble a Tecno, èske l sanble a Tecno a? E pa konsa. Nan mòd nou ye la. Nou ap mete mesye a nan ti soulye. Li pa nan ti soulye, cheri. M ale. Jete l non, tou voye jete, ou mache dèyè ma Tecno a. Fon ti tann Besti. Antouka Besti, kòm se po Tecno a k ba w pwoblèm, m ap jete pwazon panse. Epi, m pral a Tecno. M pa menm tande sa w pale de Tecno. Ok, sèm. Se sèl mo m pa renmen tande nan tèt mwen. Pou moun nan fè m kite la on Tecno. Men Tecno. Men Tecno. Cheri. M pa sèvi a Tecno. Sa w panse kounya Besti? Ou toujou pa vle Tecno a oubyen ou vle l? Oh! Besti m te. Kanpe, kanpe. Atansyon. Aksyon yo pwouve m. Men e pa pou mwen te achte? Eh madanm atansyon. Kounya. Monchè men poukisa w te mete l nan bwat Tecno a? Desann ou, desann ou, desann ou. Desann ou, desann ou. Eh madanm, aksyon yo pwouve m. Se telefòn nan te renmen pa mwen te renmen. Se pa de ou menm m t ap pale se de Tecno m t ap pale m pa t wè w janm wè w sanble a yon Tecno. Demwazèl ban m kondwi ale. Cheri se pa pou. Madanm ban m kondwi ale. Cheri men sou kisa n ap pale? Demwazèl ale. Sou kisa n ap pale? Oh pou kisa w pouse an. Se telefòn nan w bezwen. Non. Cheri èske w ap pale Besti an ale. Madanm se telefòn nan w renmen se pa t mwen te renmen. Nou p ap janm pale enben bon m pa gen telefòn nan kisa n ap pale? Ou pa bezwen pale ankò. Ou ka ale san pwoblèm. Madanm, ou gon grenn bagay pou fè pou mwen. Bliye nimewo m, bliye m nan vi w, pa met nan tèt ou te gon mari oubyen ou te gon mennaj ki te pou ou. E Tecno ou te chwazi achte pou mwen? Egzakteman. Pou yo te nan bwat Tecno a. Egzakteman. Sa pwouve m se te. M ka la ti tèt telefòn nan? Besti, e pou li m te achte. So, depi w renmen l, ou ka pran l. Ou pa t vle pran l, men m te wè l chwazi pran l, pran l paske m te gentan achte l, se yon chwa, se yon sipriz m te fè l, m te fè l. M t ap teste l pou m wè kote l ye. Alò, jèn alèkile yo se konsa yo ye. Se pa nan moun ki avèk yo a yo kwè, men se nan. Sa pa gen anyen pou m di ankò. Silteplè, depi jodi, bliye nimewo telefòn mwen, bliye m nan vi w, madam. Enben oke, mèsi. Gen lè tonton pral rele sa. Enben oke, n ap pale, Bès. Besti, fò w ban m telefòn nan, ou konnen m pa ka ret san telefòn, ou konnen e baz nou ye. Oh, oh. Men se mennaj mwen k achte pou mwen, cheri. Mennaj ou? Se pa pou ou l t achte l. M pa pran telefòn nan men mennaj ou, cheri. Ou konnen se yon tekno li ye, ou konnen kijan, ki. Ou genlè pa wè sa l ye. Ay. Enben fò w ban mwen l pou mwen ekri l pou m mande l padon. Mwen se pou telefòn sa, mwen ap banm di chak kraze amitye. Depi jodi a m pa bestie. Bestie! Bestie! Tchaw zanmi m kòman nou ye? Ou menm ki fin gade videyo sa pa neglije pataje videyo sa nan anpil gwoup. Ou menm ki gen gwoup WhatsApp, gwoup Facebook, pataje videyo a. Depi w renmen travay nou, n ap toujou la pou ou. Ou menm tou, se konsa w kapab sipòte nou, pataje videyo a fè plis moun wè l. Mwen menm panse n ap kontinye travay pou ou e pou w kapab toujou renmen travay nou. Babay, on lòt fwa. Lavi sa pa fasil se lite pou reyisi zanmi m pa de.